Cheri, m pa konnen w te gen edikasyon sa a. W ap poze kesyon avan. Sa l vin fè la? Kòman kisa m vin fè la? Ou pa konnen m gen byen m nan kay sa? Epi tou w ap pale li mennen ansyen fanm li e alò? Bon, patwon an te gen chay sa depi tan, menm lè l ap benyen oubyen lè l nan chanm li, m pa t janm sote sou chay sa. Tante, gad Victor k ap eseye pale avè m pou l konvenk mwen pou m aksepte li gen fanm ki te konn voye kòb pou li, ki te konn di, ou konn yon bagay? Kounye a la w ap pran telefòn ou pou bloke Betty ou t ap pale avè l la. Apa w rele manman w, ou di manman w konsa Betty ban mwen? Bon, m te tande n ap pale, m te di w pèdi koulout ou. Sa, kòman m pèdi koulout mwen? Kòman m pèdi koulout mwen an? Se sa m te tande madanm ou ap di. On bouboun ki devan m, kòman m pèdi koulout mwen an? M li l m pa konprann. Eksplike m. Se ou menm ki konn langaj sa yo. Sa k pase? Olye w pale ansanm avèk mwen, e kriye w ap kriye. Pale ansanm avèk mwen non, sa w genyen? Sa pa di avèk aksidan an. Doktè. Olye w pale ansanm avèk mwen, si m ka ede w pou m ede w, se kriye w ap kriye. Oh. Cheri. Sa se rezilta tout dyagnostik a. M wè tout bagay. Sa m pa konprann nan mwen mete l nan paj la pou ou pou eksplike m. Doktè a di m konsa ke m p ap ka bande ankò e m p ap janm ka fè pitit. Kisa? Ou p ap ka bande? Ou p ap ka fè pitit? Non, paske m gen yon pati ki fraktire nan kò m. Ok. Kisa? Joly pa ka fè pitit? Joly genlè panse m pral ret avè l. Bon, m rele doktè Christian, genlè se yon prank l ap fè avè m. Genlè jwe l ap jwe, l ap gad kote m ye. Patwon? Oh, sa w gen w ap kriye la? Sa w genyen, patwon? Patwon, patwon, men patwon, sa m tande la? Madam Anjo. Oh, èske sa m tande a e verite? Se jan w tande l la wi. Jan w tande l la madam Anjo. E verite. Yon mwen menm ki te konn ap taye san voye. Madanm mwen te menm gen pwoblèm ansanm avè m pou sa. Anben jounen jodi a, mwen aksidante. M gon pati m pa konn si doktè a te di m ki pati nan kò m ki touche nan aksidan. Doktè a di m e sèl Bondye men m pap janm ka bande ankò sou latè e m pap menm bon jan l pale menm lè m ta vin bande. Doktè Christian? Se Macline wi wi padon wi. Ban m di w, m pa konnen kisa w ap fè aprè midi an. Si l ap posib, pase wè m oubyen m a vin kote w, m vrèman bezwen fè yon ti pale avèk ou. Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi, m espere m pa t deranje w. Dakò. m p ap janm ka fè pitit. E ou konnen nan ki sitiyasyon m ap viv, Madam Andjou. Detanzantan, si w ap swiv, madanm mwen vin gon nè chèch, m pa konn si w wè sa. Sa m ap swiv la menm, mwen menm dèfwa l pale lèd avè m, men m pran pòz m pa konprann. Tout pwoblèm nan se paske m te konn ap taye 100 voye, li bezwen pitit, li pa ka fè pitit. Mwen menm m al pran Monica, m mete l nan kay la, nan lide pou l ta soulaje. Men sèl sa patwon. Lè Monica vini, bagay yo dejenere nan men m nèt. Men gon bagay patwon, sa m ap swiv Monica manke obeyi a madanm li. Wi, li radi, li gentan gen twòp nanm, li konn manman l deja. Lè moun nan, lè timoun nan radi ansanm a bèlmè a konsa, epi moun nan wè pitit la, timoun nan pa pou li, se yon timoun saj, li te ka toujou konsole sou li. Men jan m wè Monica la, madanm nan ka ap pase l yon tap la di madanm nan langèt manman l li pa manman l. Wi, li gentan gen twòp nanm, epi li gen lespri tou. Moun nan, timoun nan ap toujou vle se manman l, se a manman l pou m ta viv. Men patwon sa m ka di w, fè Bondye konfyans, fè ginen yo konfyans. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Paske gen malad yo konn voye lakay yo, yo di w demen, yo voye w jodi, doktè a di w demen si Dye vle, w ap mò. Tandiske ou viv plis tan ke doktè a. Afè doktè a di w konsa ou pap janm bande ankò, ni doktè pa Bondye. Mwen menm sa m ka di w, m di w kouraj. Epi m panse si madanm ou ba w kouraj tou, ba w fòs, fè ti terapi avè w detanzantan, m panse tout bagay ap mache patwon. Wi. M ka gade. Bon, ah, sa se yon kòk bon jan l ye, mezanmi. Oh, madanm Andjou. Madanm Andjou, mezanmi. Ah, pa gen espwa kòm maladi sere, pa gen remèd. Ou ka gade, men li atè, wi. Sa, patwon ban mwen ankò, yon sèl wè pa wè. Madanm Andjou, kite sa nou. Madanm Andjou, madanm Andjou, madanm Andjou. Chè patwon. Ah, li pa itil mwen ankò non, e gwo devan pou granmesi wi. Patwon chèz sa te gen devan. Ah. Antouka, m ta nan plas madanm nan, m t ap fè anpil terapi avè w pou ti kouraj. On lè ou pa konn kisa Bondye ka di. Madanm Andjou, maladi serye pa gen remèd. Chay! Si w wè w ka ede. A konsa w ye a konsa l ye? Ah madanm Andjou, m pa ka bay blag non. Sa k nan tèt mwen la w pa konnen l non. Men, anpil remèd natirèl ka ede w. Ou bezwen anpil terapi, anpil remèd natirèl, epi m panse yon lè w ap kite. Enben, pa gen pwoblèm non madanm Andjou. Zanmi! Men si madanm nan te konn sa l vle, epi pou l te mennen l bak épi. Nan kizin wi patwon. Nan kizin. Ooh, gad yon madanm Andjou mesye ooh. Gade jan l ranmase devan m. Ou wè madanm Andjou sa, si l gade anwo l gade anba mesye, genlè pè l te pè wi. Li tap fèm taye l wi. Se oo avan m te soude pye m. Lè m te soude pye m nan pou l te vin fè m sa, m tap taye l 100 voye. Patwon son chay ki pa itil anyen. Bon patwon te gen chay sa depi tan menm lè lap benyen oubyen lèl nan chanm li m pat janm sote sou chay sa. Pa ti chay non. Oh. Mwen menm e nan menm pou chay sa te ye pou doktè te di l pa ka kanpe l pa ka anyen. Gade m tap pouse l yon glas la anba boul grenn li. Depi l fè katrè di maten fò kòk sa ta chante koukouroukou koukouroukou. Oh! M tèlman sezi. Lè m pase, lè m pase menm anba bagay la menm lou wi, bagay la plen menm wi. Oh, monchè. Sa son peye pote wi. Sa pa kenpòt manch pilon andeyò non. Kote k gen chenn pa gen kou, kote k gen kou pa gen chenn. Leve non mwen cheri. Joly, mwen reflechi anpil. Mwen reflechi anpil aprè sa w sot di m nan. M konprann ou. M vle kontinye ansanm avèk ou. Bebe, mèsi anpil wi. Paske m pa t konprann reyaksyon w non lè m anonse w nouvèl la bebe. Bebe, m panse tout fi nòmal t ap reyaji menm jan ansanm avèk mwen. Konsa tou gen moun ki te ka fè pi mal. Bebe, lè w fin fè reyaksyon sa, m santi m mouri debou. M rive yon kote, mwen di pito m te tou mouri nan aksidan. Pa repete bagay sa. Men wi cheri, paske m panse w pa t ap bezwen m ankò. Cheri, se pa yon favè m fè w. Se nan relasyon nou ye. Nou te di wi nan bon tan kou move tan. Ok, sa se move moman pa w la. Ann di ke se mwen menm ki te gen yon pwoblèm, ou t ap toujou la pou mwen. Nou te di wi. Se move moman pa w, e si se te mwen menm ki te nan yon move moman m di w sa ankò, ou t ap la ansanm avèk mwen. Se mari m ou ye, m ap sipòte w toutotan ke m kapab. Mèsi anpil manmi. Mèsi. Mèsi anpil manmi. Al benyen pou kouche m. Al benyen pou repoze w. Non mwen di m pap lave grenn mwen ankò non mwen pa itil mwen. Al benyen non. Ban m di w, m t ap bliye di w sa. E pou moman ke ou pa ka rèd yo, m ap mande w pou w achte yon ti flè pou mwen pou m ka wè si m ka konbat avèk sa. Vibratò. Silvouplè, m pap achte l ak kòb mwen, se ou k pou al devan yon machann al mande achte vibratò. Pa gen pwoblèm bebe, m mèt pran fo peni tou. Pa gen pwoblèm. Mèsi pou konpreyansyon w bebe. M ap pran ti flè a epi m ap pran youn ki menm mezi a grenn mwen tande bebe. Dakò cheri? Pa gen pwoblèm. Mezanmi! Kòman papa m, kòman papa m pèdi bann li an? M byen kontan. Sa vle di, papa m ap gen sèl mwen menm kounya. E m pral mande papa m tout sa m vle, paske sèl mwen menm li gen kòm pitit. Kòman papa m pèdi bann li an? Sa vle di, yo koupe koulout papa m. Papa m pa gen koulout ankò. Yo panse m pa t ap tande. Y ap pale tou piti. M se sèl pitit papa m. Si papa m gon pwoblèm, fi a ta sipoze rele m li di m papa m gon pwoblèm. Li ta sipoze rele m pou l di papa m pèdi koulout li. Papa m pèdi bann li. Yo pito pale piti pou m pa tande. E mwen menm, e sèl a manman m pou papa m rete. E pou papa m kite fi sa, paske l pèdi koulout li. Li pa bezwen ret a fi sa, ke l tounen a manman m. Ban m rele m. Alo manman? M rele w pou m di w yon bagay. M tande papa m pèdi bann li wi. Kisa k bann nan? Li pèdi koulout li? Wi l nan aksidan, m tande y ap pale sa tou piti lakay la. E koulout li li pèdi oubyen? Yo di l pèdi bann li tou. Mwen manman e avèk ou, ou dwe tounen a papa m wi. Ou pa dwe kite l nan men fi sa, paske m pa renmen fi sa pou papa m. Wi, yo panse m pa t ap tande. Wi, m tande fi a di papa m, an, ou pèdi bann ou? Wi. Ebyen oke manman. sezi wi. Mèsi Bondye, papa m sèl mwen la li gen kounya, li pap ka fè ankenn lòt pitit. Li mèt tou kite fi a pou l al jwenn manman m, paske se manman m ki gen pitit avè l. Fi a pa gen pitit ansanm avè l. Kendy? Bonsoir. E sa w vin fè la, Kendy? Oh, e pa yo k vin ouvri pòt pou mwen, Jolie? Oh, pa twò grav ke sa, non. Bon, pitit, sa m tande la? Sa w vin fè la? Oh, ou fè aksidan m vin wè w? Bon, wi. Pitit, Monica manke leve san papa. Avan tou, mèsi anpil dèske w deplase pou w vin wè m. Sa fè m plezi. Ou konnen. Ya. Menm ke dòt la pa bon, ou pa ka koupe l jete. Mwen renmen sa. Se mwen menm ou ye. Dayè mwen menm avè w nou fon sèl, ou sèlman pa poko vle aksepte sa. Dayè nou gen san nou ki pataje. Ya. Sa vle di la, ou montre m pitit. Ou trè rekonesan. Pou m fin esplike w, pandan m ap fini sou 27 la, Pandan m fin kite Maximo Gomez la, ou konnen te gen yon blokis avan m pran Kalibe a. Epi blokis la vin leve, m ap pouse, m ap peze gaz paske lè m te rive. Ou pa t bre, ou pa t bre avan w t ap kondwi? M pa bre, m pa bre semèn sa. M gen yon ti tafya m renmen bre vre, men m pa bre semèn sa. Epi nan peze gaz, pandan m pral antre anba tinèl la konsa, gon machin ki frennen, yo konn devan fènwa, m al antre ladann. Epi sa ki t a tout vitès dèyè m yo, boure dèyè m. Lè m di w sa, yo kwense m, vin kwense anba volan. M fraktire nan lestomak, m fraktire nan senti, men m fraktire o nivo basen m. Lè m di w sa. Men gentan gen bagay ou pa bezwen eksplike m yo. Manke mouri. Paske m konn tout bagay. Epi Jolie m tande ou pa gen bann. Kote w jwenn bagay sa? Kote w jwenn bagay sa? Oh oh, gade. Gen de kesyon pa poze. Dayè e pa sa k enpòtan an. An? Kiyès ki rele w ki di w sa? M tande w pa ka kanpe, kounye a e tonbe leve. Oh oh. Antouka. An? Monica gentan rele w li di w m pèdi bann mwen? Ebyen, sa se yon bagay pa gen bagay ki pral kache la ankò. Men se pa kesyon sa, ex mwen yo pa bezwen konn si m pèdi bann mwen. Oh men pitit mwen nan kay lan, l ap tande jan de gwo bagay sa yo nan zòrèy li mezanmi. Fò l di m sa k pase, kisa sa vle di, èske papa m respekte m pou l ap di bagay sa yo m ap tande, èske yo pa t ka di l pi piti. Sa vle di, menm sa tou, sa se youn nan rezon ki fè m ta sipoze pran Monica nan kay lan. Jan de bagay sa yo ap ekri madanm ou nan telefòn. M poko janm chita a Monica pou m pale l de sa non. Ebyen l E bagay sa pa diskite devan Monica non. Li tande l, li tande l, nou tèlman pale fò, konsa tou nou gen ou gen pou wè lè n ap lè nou konn ap fè bagay, lè gen nou te konn bagay, Monica genlè konn ap tande tou. Mwen m te wè jan de bagay sa yo ap repete, m ap pran pitit mwen nan kay lan tou wi. Antouka Jolie, m konprann tout bagay e m santi Aksidan an pa tèlman twomatize w non, m santi bagay tonbe leve sa. Tristès mwen anpil, doktè a di m pap ka fè pitit ankò. Oh oh, Nene. E m pap janm gen bann ankò. Ou pap janm gen bann? Non. Sa son manti. Sa son manti pou mwen menm sa son manti, sa son blag li ye pou mwen. Epi, si w nan sitiyasyon sa yo tou se madanm ou ki vle cheri. Dayè w konnen mwen menm m ap toujou la pou ou. Gen bagay m pa konn si se yon lekòl, I mean, lekòl pou m ta fè a madanm ou, pou l ta konprann yo, pou l ta konnen yo, kijan nan moman sa yo, kijan w ap bezwen pou yon moun fonksyone avè w. Bagay pa ka pa ka leve a. Se rans. Men vye fanm sa tou, mwen m te gentan wè l pa alawotè pou l madanm ou. M te gentan wè bagay sa yo. Poukisa? Sa vle di fò l pran ti pat kòlgat. M konnen depi lontan ya pat kòlgat ou bwose dan w. Pran yon ti glas la pou moun nan mete l nan djòl li, pou l pase lang li anba ti fil la, li pa leve. Konnen mwen menm depi w pa ka bebe pa kapab m ap ba w tout sa w vle. Ou menm ki konn. Ah bebe e alò e Ou pa bezwen pran pòz tranble w, pran pòz depale w. M wè trè byen se ou menm ki pran ansyen makout ou, ou mennen l la. Oh Bondye! Cheri, m pa konnen w te gen edikasyon sa. W ap poze kesyon avan. Sa l vin fè la? Kòman kisa m vin fè la? Ou pa konnen m gen byen m nan kay sa? Epi tou w ap pale li mennen ansyen fanm li, e alò? Ou genlè bliye si m bay si m bay Joly yon bèl pitit. M gen dwa pou m rantre nan kay sa lè m vle, jan m vle. Oh oh! Enben l ap chache w toujou? Bebe, bebe, se pa. Talè, èske w pa ka jwenn? Gade fi, fout ou deyò tande! Ou gen byen w isi an. Ooh Kenny! Bebe, e malad mwen malad. Soti, soti! Pa bliye sa nou pale a non Joly. Pa gen pwoblèm. M fèmen w a tout pòt la la. Bebe, bebe, bebe. Fuck you! Kèt mesye. Gade jan madanm mwen montre l pa konprann mwen menn. Bon m pat panse sa pou Kenny. M pat panse se l tap toujou la pou mwen non. Gade ki bèl ti bagay lap pwopoze m la gagari boul grenn. Hein. Lè m te sou 2 pye madanm mwen pat konn gagari boul grenn mwen a glas. Men kounya la, mwen m fini debou. Èske madanm mwen pral pèdi tan fè sa? Antouka, yon dosye m ap swiv. Yon dosye m ap swiv. Se pou di si grenn mwen ta jwenn bon ti sousad pou di l pa ta kanpe. E sa madanm Maclean. M kontan mete fanm sou ou. Ou pa ka kite tifi sa vin ranse la. Imajine w si w te bon konsa, si w te yon bon timoun, patwon an t ap ret ansanm avè w, dayè l gentan gen yon pitit ansanm avè w. Kounye a la w ap vin di konsa ou ap vin fè terapi, w ap vin bay ti sousad. O o! Se mwen madanm Maclean, m ta fout li deyò a souflèt. Mwen madanm Maclean. Se ou, se li nan plas madam sa. Manman pitit sa, se anbilans pou ta vin ranmase l. Enhen. Ou la vin fè terapi, bagay. Pa gen moun nan kay la k ka fè l. M pa ka fè l mwen menm. Dayè m ap travay, m ap fè yon sèl travay m fini. Oh oh, ki fi sa fè soumoun konsa? Manman pitit yo toujou bezwen bay deran. Rete nan ligne manman pitit ou. Si w te bon, ou t ap madam Maclean. Dayè ou pa bon moun, se sa k fè yo mete w nan ligne manman pitit. M wè tifi sa l voye la, m wè tifi sa sanble yon ti pèvès yo mete nan kay la, yon ti tripotay. E li gentan rele manman l wi, li di konsa patwon fè aksidan. Mwen se mwen madam Maclean m t ap bat tifi sa chak jou pou sa l fè a. Yon sèl travay m ap fè nèt ale. Patwon an bezwen terapi m ap fè l. M ap ba l ti sousad chak jou. M pral fè ti lwil pou li pou m ka ba l ti masaj. Lafi soumoun. M ret nan kwen la m manke toufe wi. E vre, ou wè si madam Maclean pa t fè travay li mwen m t ap fè l. M panse ke sa ta bon. Papa! Vin jwenn mwen. Apa w rele manman w, ou di manman w konsa m pèdi bann mwen? Bon, m te tande n ap pale, yo di w pèdi koulout ou. Sa, kòman m pèdi koulout mwen? Kòman m pèdi koulout mwen an? Men sa m te tande madanm ou ap di. On bouboun ki devan m, kòman m pèdi koulout mwen an? Yo di w pa gen bann. Ou gran timoun mete w lekòl, ou pa konn sa sa vle di lè w moun pèdi. Kote w jwenn pawòl sa a? Kote w jwenn pawòl sa a? Èske m te mete w chita, m te di w m te pèdi bann, m te pèdi koulout mwen? M pa t tande n ap pale, m te kache. Ou gran timoun m mete w lekòl, ou pa ka fè diferans ant bann e koulout, hein? Ou pa ka fè diferans ant bann e koulout, sa vle di Monica, yo poko, yo poko, yo poko montre w sa lekòl ou a? Ou pa pèdi koulout ou vre? Fè fout! Fout brose bouch ou la nan figi m. Monica, Monica, m panse yo fè kou sa lekòl la avè w. Bann sa vle di andirans lè yon gason pa pa kòmsi pa ka kanpe, pa ka an ereksyon. Y ap fè kou sa yo lekòl la avè w. Kòman pa ka kanpe a? Sa vle di tou lè de. Bon kòman w kanpe? Monica, ou konn sa k pase? Kot telefòn ou? Bloke manman w sou li. Pou m bloke manman m, poukisa? Paske m p ap asepte chak bagay k ap pase nan fwaye lakay mwen pou w ap rele manman w w ap di l sa. E pa pou sa m te mete w la. Bon, m di manman m yo ou pèdi koulout ou m pa di manman m. Sa pa regade w, se sa pa regade manman w tou. M pèdi bann mwen, m pèdi koulout mwen, sa se nan mwen menm. Ou pa gen. Ebyen manman m li ye wi, fò m di l tout sa k ap pase. Afè bagay chak sa k ap pase anndan lakay mwen la, w ap pran telefòn ou, rele manman w pou w ap esplike a, mwen menm apati de jodi a la, bloke manman w sou telefòn nan. M p ap ka bloke manman m, e manman m, e manman m li ye. Ban m telefòn nan, e mwen ki t achte l, w ap viv san telefòn. M p ap viv. W ap viv san telefòn isi a la. Se kot fanmi manman w yo pran tripotay sa menm? Hein? M di w al pran telefòn nan ban mwen, m bloke manman w. Sinon m ap sezi telefòn nan. M pa wè telefòn nan. M ap fè w mache sou mach natirèl ou isi a la. M ap mache gaye isi a la. Dènye fwa pou yon bagay pase isi a la pou rele manman w. Dènye fwa. M pral jwenn manman mwen, m p ap ret la ankò. Anben, al jwenn manman w non. Al jwenn manman w, al manje lafyant lòt bò a. Si yon bagay ap pase la, ou pèdi bann ou, fò m ka di manman m sa. Poukisa w pran bagay sa w fè l fè yon sijè daktyalite a, m pèdi bann mwen, m pèdi bann mwen an. Sa se bagay fwaye m mwen menm ansanm avèk madanm mwen. Ou p ap fè lòt pitit sèlman w ap genyen. M pral jwenn manman m. E w al jwenn manman w epi w ala, ou al jwenn manman w, m p ap fout ba w yon goud ankò nan kay la. E alèz ou te twò alèz lòt bò a. Avan w pale, bo al jwenn manman w, bo al jwenn manman w. E vre wi, e vre wi, fò m ap depanse yon kòb. Fò m ap depanse yon kòb. Lòt bò a, chak mwa m gen 1200 dola ameriken m ap bay. Bò pa w la pa janm ka gra. Bafle kòb mwen pase l pa genyen. E sa w bezwen menm? Tounen ka manman w pou m al okipe bòpè w pou ou. Se pou mwen l ap rete l tonbe pip. Wi bebe. Se e pwoblèm tan cheri ok. Paske m ap rezoud sa pi vit ke posib. Ya, n ap pale souvan. Oh, ou pa t konnen se pou kò m t ap viv? Ah non, non, m pa gen anyen avè w cheri, m pa gen anyen avè w. Pa di sa. Ok cheri doudou, ou konn sa m ap fè? Ban m yon ti tan, m ap rele w pita, epi n ap fin pale sa w panse. Ya, m konnen w toujou konprann mwen. I love you too. Ay. A kiyès ou t ap pale la, Victor? Victor, a kiyès ou t ap pale la, mwen menm mwen mande w? Baby, m pral fè yon ti pale avè w. Cheri, m pa vle kòmsi pou bay tèt ou twòp pwoblèm pou sa, ok? M pral pale avè w nan yon fason pou w konprann mwen, ok? Cheri, ou wè dam sa m t ap pale avè l la, se yon dam ki konn ede m. Ki te mele bounda m dam konn ede w? Tankou m wè m rantre nan chanm nan la, ou tankou prezans mwen pa enpòtan, ou stil ap di tout sa w te gen pou di yo, prezans mwen nan chanm lan. Èske w imajine w sa w sot fè la? Men cheri, poukisa w pa tande m pito? W ap tande m panse w ap konprann mwen, ok? Se yon dam ki konn voye kòb pou mwen. Ou konprann? But, depi lè nou vin ansanm nan, epi m wè sakrifis ou te fè pou mwen an, m wè w chwazi kite ansanm avèk Joly pou w ret ansanm avè m, dam sa, m te fon poze sou li. Men cheri, ann serye, nan moman sa n ap viv la, ou genlè bliye. Mwa sa se dènye mwa a, sa vle di nan fen mwa k ap vini an la, Joly p ap ka fè anyen non. Tande, gad Victor k ap eseye pale avè m pou l konvenk mwen pou m aksepte li gen fanm ki te konn voye kòb pou li, ki te konn di, ou konn yon bagay? Kounye a la w ap pran telefòn ou pou bloke bitch ou t ap pale avè l la. Paske mwen menm, m p ap vin pran kaka sa nan anndan kay la. Èske w tande? Poukisa w pa fin tande m pito? M pa gen anyen m pral fin tande la Victor, w ap bloke moun ou t ap pa. Ou imajine w sakrifis m ap fè pou ou? Mwen menm, m pa bezwen Joly. Sa pou m fè Joly? M gen Joly ap sponsorize relasyon nou, tout bagay prale byen, kounye a la, m wè w leve, m kanpe la, w ap pale nan telefòn a moun ou, maten midi swa w fè m mache devan pòt kay moun yo, ap pran imilyasyon, tout sa se poutèt ou menm, kounye a la w ap vin di m konsa dam dam tape do w, kite mele m. Cheri, ban m di w byen, ou wè nan moman sa la, Joly fè aksidan, sa vle di Joly malad, li p ap ka ede nou ankò. Ou wè dam sa m sot ap pale ansanm avè l la, m konn ap pale avè l m annik di l konsa, cheri, m gon tèt fè mal wi, se kout 1000 dola, 1500 dola m al lopital. M te fon poze sou li. Pou ou m te fè l. M pa t fè l pou lòt moun. Kounya la. Paske mwen menm m respekte relasyon m. Ou te fon poze sou li, kounya ou retounen nan bouda l, e pa vre? Men cheri ann fon lojik. Victor, m pa nan kenn lojik m ap fè avè w. Mwen menm, m p ap nan relasyon a de la mwen menm. M ap gen w pou kont mwen, ou menm tou, l ap menm jan an. M pa gen afè bagay m pral pataje, talè w pral tande fanm pral vini, ou pral marye avè l, pou rezidans, ou pral pati, ou pral kite m, kou w rive lòt bò a pou w bliye m. Ou pa gen okenn bagay, ouch, youn nan pawòl w ap di m yo la pa konvenkan ok, youn nan sa w ap di yo pa konvenkan, w ap annik pran telefòn ou pou w bloke fanm nan, afè bagay istwa fanm sa pou m pa tande l nan zòrèy mwen ankò nan kay isit lan. Cheri, ban m di w, imajine w, moun nan pa viv Sendomeng, moun nan se Etazini li ye. Ou panse moun nan pral kòmsi kite Etazini pou l vin marye ansanm avè misye an? Sa w di la cheri? Victor, m pa konn sa w wè kounya e ou menm ki pa konn sa w ap di a. M wè mwen menm sa m di an m fini. W ap bloke fanm ou epi that's it. Kenny! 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 Bloke fanm. Kenny pa konn sa l ap di a menm. On fanm k ap sipòte m konsa, kounye a Kenny ap di m pou m bloke fanm. Okontrè fanm nan rele m nan bon moman an wi menn. Nan moman Joly malad, epi nan yon moman ankò, mwa kay la pral rive la. Kenny genlè panse m pral pase lèt pou li. La li mèt fout di m visye. Li mèt di m visye. Mwen m gentan konn sa m ap jere. E pa visye m visye vre. E pa visye m visye. M ap jere tèt mwen. Sa pa rele visye. Oh. Sa Kenny te panse menm? Madam Anjo. Madam Marcline. Ou ansanm avèk mwen kèk tan. M panse gen bagay si m pa alèz ladan yo, m pa vrèman gen zanmi e m pa gen manman. Si m bezwen yon moun pou m pale, m panse ou ka disponib pou mwen. Madam Anjo, aprè aksidan an, mwen aprann ke Joly pa ka fè pitit. Li pa ka bande menm. Oh, èske ou menm si w te nan plas mwen, ou t ap ret a yon gason k pa bande? Wi, m t ap ret ansanm avè l, Madam Macline, paske aprè, avan aksidan an, te konn gen bèl moman. M konn tande w menm ap plenyen, tèlman ou fè bagay. E ou di m a ou pa janm voye. Tout jounen pòt mwen fèmen, bagay n ap fè. M tande w ap di wi papi, wi papi. Men ou konnen nan lavi gen sa, gen jan w vini, ou wè jan w vini, ou pa konn ki jan w prale. Epi, m panse ou ka fè ti terapi avè l, ba l ti sousad, fwote ansanm avè l, pou l pa dekouraje. Madam Anjo, ou wè, si omwen m te gentan gen yon grenn pitit, menm jan ansanm avèk Joly, m pa t ap gen pwoblèm ansanm avèk sa paske m renmen Joly, m te vle fè vi m ansanm avèk Joly. Men m rive nan yon moman m vle dekouraje paske ki jèn fanm tankou m k ap aksepte viv nan yon vi konsa san pitit? Pa dekouraje madanm Madeline. Pandansetan ou wè ki lanmou Joly gen ansanm avèk pitit li, ou wè ki relasyon l gen ansanm avèk manman pitit li akoz de pitit sa. E si mwen chwazi kriye, viv ansanm avèk Joly jan l vle a, pi devan m regrèt. Ou pap regrèt madanm Madeline paske lè m gade patwon an se yon bon moun li ye. Dayè ou wè jodi ou pa konn demen, sak pou di w demen si Dye vle patwon an pap bande. M pa vle w regrèt. Paske m wè nou gen yon bon vi depi lè m ap travay ansanm avè nou. M gen plis ke katran depi m ap travay ansanm avè nou. M poko janm wè nou nan kont malgre lang a dan konn mòde. Men m wè nou gen bèl vi, mesye a se al travay, lè l pa al travay, se pran al fè ti flannen avè w. M swete w ret ansanm avè l madanm Maclean, pa dekouraje. M ap reflechi sou sa men m p ap ba w manti, tèt mwen. Ban m di w madanm Maclean, men sa pou w fè. Leswa lè w pral dòmi, mete koulout li deyò, rale bib ou priye sou li. Chak swa fè sa, chak maten fè sa tande. Paske w pa konn ki plan Bondye gen pou ou. M pa vle w regrèt non madanm Maclean. Wi, m pa vle w, ou se yon bèl tifi. Mèsi pastè Manette. Dakò cheri. Ti pitit la jèn vre men dayè se nan mwen l konsa, se pa pran w te pran l konsa. Reziye w ansanm avè l, fè ti madivin avè l, fwote ansanm avè l, wa konn lavi. Rejwi toi stérile, toi qui n'enfantes plus. Oh, dòk la m ap tann ou yon bon ti tan la wi. Bonswa la madame, ça va? Bonswa, m anfòm wi. E kòman pasyan an ye menm? Ah, l ap fè yon ti dòmi la wi. Men kisa k pase ou rele m ou fè m enkyèt? Bon, m te vle pale ansanm avèk ou swit a avèk konvèzasyon mwen te gen ansanm avèk mari m. M vrèman enkyèt, m di bon, se ou menm ki sou dosye an, se ou menm ki konnen tout bagay, se avèk ou pou m pale. Bon, m ka eseye konprann ou, men kisa k pase menm? Konvèzasyon an, kisa l ye? Li pale ansanm avèk mwen, li di m tout bagay. So, ou ka pale avèk mwen. Ou pa bezwen pè, nou pa gen sekrè antre nou, so li ka pale avè m. Bon, m ka eseye konprann, men ou konnen m pa konn kisa l di w, e sa l di w la m pa konn nan ki fason l di w li tou. Ok. Daprè sa Joly di m, li fè m konnen ke li pa ka bande. Bon, sa l di w la anfèt, li se yon reyalite. Paske daprè tout analiz, tout sa m fè pou Joly, kòm yo di Bondye konn fè mirak, sèl Bondye ki ka fè mirak, ki ka fè Joly bande. Menm pitit, m pa kwè Joly ka fè. Bon, si l pa ka bande, m pa bezwen met espwa m sou pitit. Non. Pa janm di sa paske toujou di w espwa fè viv. Anfèt, m jèn toujou, ou pa janm konnen. Paske ou gen dwa yon moun malad byen mal, doktè ba l dat pou l mouri epi ou gen dwa wè li geri. Sa ka rive. Se m sonje m te gen yon pasyan, yo ba l 18 an pou l mouri, bon. 18 an pase deja avèk kèlke ane ap kouri la, li la toujou nòmalman. Ok. Bon answit, sa w ap fè, m panse sa ke m sonje m te di w sa, m te di w ou ka ede l. Paske m panse nan moman li la, moral li vrèman a zewo, mwens ke zewo. E se ou k ka ede l. Lè m te di w fè ti terapi avè l la, ou konnen, men a se jèn gason l ye. Kounye a pa santi li endinye kote l ye a. Se madanm ou l ye. Jis ba l ti plezi. Ou konprann, mete bèl ti, eskize sa m pral di a, ou konnen kreyòl n ap pale. Mete bèl ti baby doll ou sou ou, ou konprann, fè ti defile pou li, ti danse pou li. Answit, nan lang kreyòl la, si l pa ka bande, ou ka fè ti gagari pou li tou, pou w ka ede l. Paske ou konnen nan sa l ye a, li ka santi l mal. Ya, pa gen pwoblèm, m ap fè tout bagay. M ap fè tout bagay. Bò kote pa m, si m ka ede vre, jan w di an, m ap fè tout sa k nan posiblite m pou mari m, gason ke l te toujou ye an. Bon, byen ke nou te toujou gen pwoblèm nan afè fè sèks vre, paske Joly te gon pwoblèm. Joly mèt fè 30, 45 minit nan relasyon ansanm avèk mwen. Joly pa janm ka voye tout pozisyon w konnen ki egziste yo dòk la, mwen ba l tout, anyen pa janm fèt. M gen enpresyon menm nan laponyèt Joly pa janm voye. Ebyen pou nan lang kreyòl la pito l te ret konsa? Oh wi, pito l te ret konsa. Bon, Kòman m te ka di w, pa neglije fè sa pou li. Paske lanmou an se sa l ye. Ok? Paske ou gen dwa wè l konsa, ou gen dwa anvi dekouraje epi demen li vin nòmal. Men w pral di si w te konnen, ou te fè sa pou li. Paske mwen, misye se yon bon moun li ye. M gen lontan m rekonèt li, toujou vin kote m, ou konprann. Se sa fè lè w di m sa, m fè nesesè pou m ka gentan rive la pou m wè sa k gen. Paske lè nou t ap aprann, lè n te nan medsin, lè n te nan medsin, se sa yo te di nou. Nou la pou n pwoteje vi, pou n sove. Imediatman w rele m, sa m ap fè a, m kite l pou m ka rive la. Pa gen pwoblèm, m vrèman rekonesan paske w se yon moun ki pa janm, janm, janm miss call mwen. Pa gen pwoblèm, m renmen sa tou paske si nou sèvi avè m byen, mwen m sipoze la pou nou, ok. E lè l leve va di m mwen te pase la, epi m ap tann li toujou paske fòk li vini pou m ka kontwole tansyon l pou m wè kòman sa ye, ok. Ebyen pa gen pwoblèm nan, nenpòt sa k pase an m ap mete w okouran, ou konnen ki jan de moun mwen ye deja. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, e yon lòt fwa ankò. Ou tou pa chita? Non, m tou pa chita paske imajine w. Mèsi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Doktè sa pa byen nan tèt li. Pou m jèn, m ak tout san m sou mwen, m nan ventèn mwen. M te ranmase Joly, paske m pa t vle tonbe nan sa k pa sa. Joly pa janm ka satisfè m depi lè m ansanm avèk li. Kounye a se lè l pa ka bande a m ta vin ap met baby doll fè makak pou Joly. Nou fou. Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les arrache au danger. Romains 8, verset 31. Que dirons-nous donc à l'égard de ces choses? Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? M pa t fèt konsa, m pa t vin konsa, m pa ka mouri konsa. Ou te voye m a bann, Jezi, m pa ka mouri san bann. Pi gwo priyè m te toujou konn fè, se pou m mouri a bann mwen. Manmi, ou konnen, mwen oblije ap pase dèzè nan lapriyè, paske nan sitiyasyon sa ke m ye la, mwen oblije konsantre plis sou lapriyè, paske m renmen fè ti bagay mwen. M pa ka viv san fè bagay la vre. Fò bann mwen tounen nan plas li e fò m ka fè pitit. Nan non Jezi. Amen. Cheri, yon bagay mwen te vle pale ansanm avèk ou. M wè w ap priye, m vrèman dezole m deranje w dan lapriyè. Pale avè m mon amour. M pa gen pwoblèm, m ap tounen nan prezans Bondye aprè. Ou mèt pale ansanm avè m. Joly, m vle divòse. M eseye, men m pa ka viv nan ipokrizi ansanm avèk ou. M pa ka sipòte sa ankò. M jèn, m gen anvi. M pa vle ap viv ansanm avèk ou, fè w konnen ke ou se sèl nèg mwen, pandan lè m bezwen satisfè tèt mwen pou m ap pran lari an, m al chèche nenpòt moun satisfè m. M pa vle viv konsa ansanm avèk ou. Olye nou rive pi lwen toujou, pou m ap fè w viv nan ilizyon, panse ke m ap ret ansanm avèk ou quoi qu'il arrive, men se two dur, m pa kapab. Cheri, Bondye gen plan l pou nou, bebe. Bondye gen plan pou ou. Gras a Dye mwen anfòm, mwen djanm, m ka fè tout afè m ka resevwa. Se ou menm ki pa ka bay. Bebe, li di nan pawòl li, mande w ap jwenn. Sa w jwenn? Bebe. M t ap mande w pou te ka voye lè m ap fè bagay ansanm avèk ou. Ou konn sa w ta w al chèche? W al chèche pa ka bande. Sa yo pa fè relasyon. Lanmou sèlman pa sifi pou ap di m ou renmen m, ou renmen m, w ap ban m kòb, sesi, sela, w ap ban m lajan. Sa yo pa sifi. M bezwen yon moun ki pou fè m santi m fanm, yon moun ki pou ap gagannen m, yon moun ki pou ap penetre m, ki pou ap fè tout sa m bezwen yo. Bebe, men m te konn fè l a yon sèten tan, se jis aksidante m aksidante, bebe. Ou imajine w ke depi lè m avè w m pa janm satisfè? Kòman bebe, pou m te konn ap plimen w san voye cheri? Bebe, se pa meyè desizyon an sa cheri. Joly, rantre m rantre nan chanm nan la, se afè m m ap vin pran. Mwen avèti w pou lè w wè m debake a kamyon k ap bwote afè mwen la, pou w pa etone. M t ap mande w pou te ka voye lè m ap fè bagay ansanm avèk ou. Ou konn sa w al chèche? W al chèche vakabande. Sa yo pa fè relasyon. Lanmou sèlman pa sifi pou ap di m ou renmen m, ou renmen m, w ap ban m kòb, sesi, sela, w ap ban m lajan. Sa yo pa sifi. M bezwen yon moun ki pou fè m santi m fanm, yon moun ki pou ap gagannen m, yon moun ki pou ap penetre m, ki pou ap fè tout sa m bezwen yo. Bebe, men m te konn fè l a yon sèten tan, se jis aksidante m aksidante, bebe. Ou imajine w ke depi lè m avè w m pa janm satisfè? Patwon? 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 Oh, ou lwen. Yon ti goute m pote pou ou wi. Pa kwè m ap pran non, madanm Antjou. Pran, pran patwon, eskize m si m mete l nan bouch ou wi. M pa kwè m ap pran. Pran non patwon, pa kite kalkil pote w ale patwon. Pran non. M p ap pran. Non, goute, goute kanmenm, pa fè m wont patwon. Non, m pa vle. Pa fè m wont. M pa vle non. Goute patwon, goute. Enben, sa m fè pou w la, fè makawoni? Hein? Fè makawoni pou ou? Bon. M p ap manje makawoni. Men sa w genyen patwon? Hein? Sa k ap ba w pwoblèm? M p ap pran ankò non madanm Andjou. Non pa fòse m, pa fòse m, m p ap pran ankò. Kisa w genyen patwon? Sa w genyen w pataje l avè m. Konn pwoblèm mwen deja madanm Andjou. E sa ki pral plis agrave pwoblèm mwen, sè ke madanm mwen mande m divòs wi. Oh! Poukisa madanm patwòn nan mande w divòs? Poukisa? M vin reyalize fanm pa konn sa yo vle, madanm Andjou. Eskize m wi paske w se yon fanm tou. E m ap eseye mennen ankèt pou m wè si se tout fanm ki gen menm tanperaman sa. Patwon, patwòn nan pri a de balèn wi. Fanm pa konn sa yo vle. Imajine w, depi lè m marye ansanm avèk madanm mwen, m ap fè bagay. Non, m pa vle, m pa vle madanm Andjou. M ap fè bagay san voye. Madanm mwen te twouve se yon pwoblèm, li te di m al ka doktè, paske yon jèn gason pa ka plede fè bagay pou l pa janm voye. M vin frape pa aksidan. Doktè di m p ap janm ka kanpe ankò. E doktè a di si m ta gen chans kanpe, Ou pap ka fè pitit? M pap ka fè pitit. Pa janm konn lavi patwon. Ebyen, m panse madanm mwen te ka satisfè a tout tan m te konn pran pou m ap fè bagay avè l san voye yo, li ta satisfè. Ebyen, madanm mwen mande m divòs. Patwon, gen chans yon moun jwenn ou kite l ale. Mwen menm si se mwen ki te jwenn chans epòk lè w t ap plimen san voye, m ta pral nan priye se chak jou pou ou pou Bondye pa kite anyen rive w. Patwon lavi pa fini paske Bondye ba w yon bèl pitit fi ou leve e ou gen yon bèl madanm tou ou pa janm konnen kisa Bondye ka di sa lèzòm di se pa li Bondye di paske gen moun ki konn al lopital doktè di yo pa wè lavi pou yo tandiske moun sa yo viv plis ke doktè a demen si Dye vle m gen dwa pale avè w jodi a la demen si Dye vle ou gen bann ou rekanpe ankò. Lè sa se madan patwon an k ap wont. Ou gen dwa pase nan men yon fanm ki te reve genyen w. Chans pou ou Bondye ba w yon bèl pitit fi. Patwòn nan te ka detanzantan l fè ti souse pou ou, fwote ansanm avè w. Epi m wè w gen yon bèl dwèt tou. Te ka ba l ti dwèt ou lik lik patwon. Gade yon bèl jan dwèt ou ye a genlè se konsa bò w ye tou. Pase yo toujou di gason ki gen bèl dwèt toujou gen bèl manch. Alò menm jan m fè tout antant yo a madanm mwen deja. Mwen menm di l m ap achte ti flè, m ap achte. Toy. M pa konnen sex toy. M te di l m ap achte youn menm longè avèk devan m. Sa vle di ou konnen li gentan abitye avèk devan m. M gentan bay fè l pou mwen, kounye a la menm yo te di m voye mezi senti m ale. Ou ka toujou achte li patwon. Achte. Achte l. Paske ou ka jwenn yon kote ou itilize l. Madanm ou pa dakò non. Ou mèt achte l. Fè m konfyans achte l. Yo te menm di m voye nimewo senti m ale paske yo di y ap mare l nan senti m pou m bay sèvis. Patwon konsèy mwen pou ou pa dekouraje. Lavi pa fini. Ou se yon bèl gason nwa. E fò w tande l nan tout mond lan gason nwa ra. Ou gen tout sa yon fanm bezwen. Ou gen wotè, ou gen prestans, epi m wè w konn pale tou, ou gen lajan. Gen fanm ki ka jwenn ou la, li pa bezwen w pou bann nan, li bezwen w pou nou viv. E patwòn nan gen pou l reflechi yon jou. E gen plizyè bagay ou te ka fè pou madanm ou fè pitit, ou ka al lopital la ou achte yon jèm, ou met anndan l, ou achte jèm nan, epi ou bay doktè a li, doktè a foure men l anndan l li depoze jèm nan. Men, kanpe w pa kanpe a, èske ou pa lage ti dlo blanch lan menm? Anyen menm, anyen menm. Men gen tout mwayen si nou vle n ka fè pitit wi. Fò madanm ou pran pasyans ansanm avè w. Paske bouki te nan prizon pou 1 an 1 jou, li fè 1 an kou jou a rive l touye tèt li. Enben, de tout fason, pale ansanm avè l pou mwen. Eseye, paske depi l gentan mande m divòs la la. Non. M ap ede nou priye, m ap pale ansanm avè l. Men si w wè madan patwon an ta divòse avè w, ou mèt kwè m si w vle patwon, li pèdi w, l ap pèdi w nèt wi. Fanm k ap pran w lan p ap kite w al ankò non. Men m toujou renmen l, m poko wè lòt fi apre l. Ebyen, m ap pale ansanm avè l pou ou, m ap fè moral li. Epi, m panse, kot marenn maryaj nou, kot parenn maryaj nou, nou pa gen fanmi, kot fanmi nou menm? Kòman m pral rele de granmoun pou m pral vin chita devan yo, gwo jèn gason tankou m, pou m pral vin di yo m san bann, m san devan. Kite sa tande madanm Andjou, paske m alèz ansanm avè w, ki fè w wè m pataje sa ansanm avè w. Patwon gen granmoun ki fè bon boutèy, gen granmoun ki ka mete w pi djanm ke jan w te ye. Madanm Andjou al fè travay ou tande. Ebyen patwon, men makawoni, m ap fè yon ti makawoni pou ou wi. Makawoni. Kè m sere, m pa vle. Ou tande patwon an tande makawoni, li pa pran. Sa di wi bagay bann sa ap domine l. Oh! Kote gen kou pa gen chè. Ebyen fè l non. Menm lè m pap manje l, ma gade l. Patwon gon bon diri nwa la wi patwon. Fè makaroni an pito. Pito l la devan je m nan e manje m pa ka manje l. Fè l. M renmen lè l nan kay la. Dakò patwon. Sa k pase? Valiz, malèt. Sa k ap pase konsa cheri? M te gentan pale ansanm avèk ou wi. Ondirè w pa t konprann. Men, se yon aksidan m fè. Se pa mouri m mouri. E m sou tretman. Ou genlè pa wè w. Ou se yon nul. A kwa bon pou m ret avè w? Poukisa pou m ta fè rès vi m ansanm avèk ou? Donk, sa vle di apre divòs la, ou prè pou kite kay la? M ret ansanm avèk ou, m ap pale ansanm avè w lontan pou w chanje yon bagay ki te ka chanje nan ou. Ou pa janm fè l, al nan relasyon seksyèl ansanm avèk ou maten, midi e swa. Ou pa janm ka voye, mete m seksi, mete m yon jan pou ta atire w, pou ta fè w vini. Anyen menm. Enben mwen menm m p ap janm fè pitit, ou fin granmoun. Petèt si w te pran bonè bagay yo te gen dwa chanje, yo te ka diferan. Men mwen menm m bezwen fè vi pa m tou. Cheri, e pa meyè desizyon an sa. Sa se lasosyete w ap fè griyen dan sou nou. Apre tout tan sa ansanm, nou akonpli yon pakèt bèl bagay ansanm. Sa k rive a se pa volonte m. M te gentan chita ansanm avèk doktè a deja pou m wè si l te ka fè m voye. Men e pa fòt mwen. Se pandan m sou tretman pou m wè si m ta jwenn yon solisyon, m fè aksidan. Men cheri, ou pa ka ap sanble bagay pou kite kay la bebe. Li pa fè sans menn. M gen pitit mwen la menn. M gon sèvant la ankò menn. Pa sa w ap fè a la menn. Se demon ki anime w menn. Ann chita pou n reflechi, pou n konn sa n ap fè. Gen plizyè solisyon menn. Wi gigit mwen pa ka leve menn. Li pa yon rezon menn pou kite kay la pou mande m divòs pou sa menn. E pa fè bagay chak jou a non menn ki pral kenbe fwaye nou. Ban m yon ti tan menn, okontrè m gen randevou ansanm avèk doktè a. Ban m yon ti tan, e tout jounen la m ap jwe nan grenn mwen menn. M pa sispann jwe nan grenn mwen menn. Mwen gade fim pòno san sès pou m wè si m a jwenn yon solisyon. Ou pa wè se yon ka pèdi? Sa vle di ou p ap asepte ti flè a? Ou p ap asepte fo a tou? M pa gen pwoblèm menn, nou ka jere sa. Ya menn, m deja pale ansanm avèk yon moun. L ap vann mwen yon materyèl tankou yon bagay peni. L ap vann mwen li a tout yon sentiwon. Pou m mete devan m, pou m ba w sèvis. Pa eseye konprann mwen. Kraze fwaye a la, nan figi tout zanmi m yo menn. Nan figi yon sèvant ki la ansanm avè m. W ap fè m parèt ba anpil. De tout fason, reflechi sou sa cheri. Mwen menm m ap chèche solisyon. Tande sa m di w? Mesye, poukisa e Joly yon bagay konsa al rive Senyè? Jan Joly bon moun, jan mesye sa bon moun, pou kounya l pa ka, li pa ka bande, l pa ka bay randman sou kabann. Franchman pito pito m pa ka di e Victor pou sa te rive men Joly travay poul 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 bande li travay pou jan de bagay sa yo bagay la tèlman fèm mal m pa m pa konn kisa poum fè m oblije ap pale pou kont mwen m pa gen moun poum ta al eksplike yon bagay konsa e si m ta al eksplike yon moun bagay sa tou yon wont li tap ye pou moun ki nan vi Joly a e pou mwen tou. Kounya pou nèg la pa ka bande l pa ka senyè papa humm lavi pap di w. E mwen menm tou bagay sa fè m mal wi. Bagay sa fè m mal anpil wi. E men Kenny, nan moman sa yo, Se moman pou ta bay misye ti apèl li lit lit, ou konprann, pou fè ti pale avè l, ba l kouraj. Èske w wè sa m di w lan? M pa konprann. Ou pa konprann. Kòman ou pa konprann nan cheri? Sa vle di ou pa gentan wè kote m vle rive ansanm avè w? Ah Kenny. Kenny ok. Ban m pale avè w byen. M pral mete w klè. M pral mete w a may ou. Kòm m wè w poko a may ou, m ap mete w a may ou. Ou wè mwen menm, m s on nèg, m pa vin betize sou latè. Ou konprann? Ou wè, Ou wè Jolie, nan moman sa yo jan m di w lan, se moman pou ta ba l ti apèl lit lit lit, pou ta pale avè l, ou konprann? Mwen, m pa may non, m pa may non Kenny. Si tout fwa ou pran yon bagay nan men Jolie, ou wè sa m di w lan, e pa kòmsi ou poko bezwen pale. Ou pran yon bagay nan men Jolie, bagay, kòm nèg la te gentan, ou wè sa m di w lan, te gentan bagay deja, li te gentan bagay deja, mwen m pap fache non. M ka fache wi. Si se yon moun deyò, tonnè boule m Kenny, m ap fout tire w. Si se yon moun deyò ou bay ladan l. Men si se Jolie, Jolie ka distrè l. M pap fache pou sa. Ou konn fimen krak? Oh, poukisa w di sa cheri? Èske w tande sa w di m la? Oh, Kenny, e nan bon wout la m ap mete w la wi cheri. Sa se wout paradi an, e ladan l m ap mete w la wi. Mwen, m pa ka di sa w di a s on bon pawòl oubyen s on vye pawòl. Bon pawòl li ye, sa s on bon pawòl. Kisa k enspire w pou w ap pale konsa? Oh, paske m renmen w cheri. Se paske m renmen w ki fè m fè l wi, ki fè m di l tou wi. Ok, imajine w cheri, si m pa t renmen w, m t ap janm pwopoze w yon bagay konsa? Sa se meyè desizyon an li la wi cheri. Nan moman sa yo la, pandan madanm li ap fè kòlè, ap bay ratman konsa, ou pale avè l, ou bay, ba l yon ti apèl, ba l yon ti apèl, ba l yon ti apèl, mande l kòman Monica ye, ou konprann? Ale eseye, pa vin fè bagay sòt la ankò non menn. Ba l yon ti apèl, ba li. Mwen, ou wè, ou pap fè m, ou pap fè m bouzen non. Ou wè Joly, Joly te fin kenbe nou sou kabann li te kite m bagay sa yo sa te pase konsa men ou m pa renmen sa w ap fè m lan non. Ou fè m sanble yon moun w ap met devan. W ap met devan pou wè, w ap mete m devan pou wè mach mwen e mwen menm kòm egare a m mache vre. Ou wè mach mwen vre. Kenny, M tande w e m konprann ou tou. Te gon bagay ki te pase, bagay sa fin pase deja, ann eseye bliye l. Men kounya la m ap pale avè w, e bagay kounya m ap pale avè w. Bliye sa k te pase deja. Rele nèg la tande men. W ap vin pran pòz sòt ou la. M pa ka ekri l pito? Non, rele pou rele l. Ki ekri sa? Talè l pa janm wè mesaj lan. Rele pou rele l, rele l, rele l. Moun nan nan moman difisil li. Wi, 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 se la pou rele l cheri. W ap wè, w ap rele l, w ap ba l ti konsèy, mande l kòman l ye, kòman aksidan te fè l. Ou wè sa m di w la? Kòman mande l kòman aksidan te fèt la? Oh ben non, kòman sa aksidan fè l? Bon m konn sa l fè l deja. Non, tande, ou mande l kòman l ye cheri. Mete sou speaker. Sou speaker, speaker. L ap pran l. Alo? Bonswa, bonswa. Oh, Kenly, sa k ap fèt, sa k ap fèt bebe? M pa pli mal non, men m santi vwa a pa tèlman oke non. Ebyen ou konnen, ou konn pwoblèm mwen deja depi aprè aksidan. Bagay yo pa ale byen pou mwen menm nan fwaye m. Se imilyasyon m ap pran sou imilyasyon. M ap fè efò. Ooh pitit, m chita sou kabann lakay mwen la m ap panse a bagay sa. Lè m di w sa, bagay la pa fè m byen. Pito bagay sa te rive yon lòt moun Jolie e pa ou menm. Jan w bon moun, e jan lè w di w sou kabann mezanmi. Gade, gad, gad yon bijou w remèt mwen la. Ban m yon bèl pitit. Waw waw sa fèm plezi wi ou banm anpil ankourajman ou moutrem ke ou te fè yon erè men ou moutrem ou toujou rekonesan mwen menm tou m toujou m toujou panse avèw tou ou son bèl fanm sof ke ou te banm ti dezòd. M konprann e m pap janm sispann mande w padon pou tout sa m fè yo. M vrèman dezole pou tout, pou tout. Di l ou renmen l tou, di l ou renmen l tou. Èske m di m renmen kounya? Alo? Woy, men m tonbe, men m tonbe limen bagay la sou silans. Lè m di w sa Jolie. M vrèman dezole, m vrèman dezole. Sonje m te pwopoze w èd mwen, nenpòt sa, I mean, nenpòt sa ou bezwen an, m ap toujou la pou ou. Bon, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, jan m toujou di w, ou se yon fanm ke m toujou renmen, m ka rayi sa w fè m, men m ap toujou renmen w, ou se yon fanm, ou se yon fanm ou te montre m ou te ka viv, men m pa konnen sa k te pase w. Lavi, ou konnen, pafwa lavi a ba w kou san w pa atann. Lavi a e konsa l te vle nou separe, men bagay sa pa t fèt a konsyans mwen, fò m di w klè, e kè e lou a wi. Bon, m santi sa, m santi ti gason sa tou li genlè gen ti mouchwa, pase m pa wè ki ti malpwòpte w t al leve met sou vant ou la non. Wi. Kòman w ye la madam Macline? M anfòm, ou frape pòt la tankou yon moun k ap kouri dèyè w. Wi. Eskize m wi si w wè m frape pòt ou fò konsa. Patwon an m wè deyò a k ap kriye wi. Madam, bay patwon an dènye chans, ou pa konn lavi. Dayè moun nan se yon aksidan l fè, se pa li k ta renmen konsa. E m chonje jan lè m ap pase mòp bò pòt ou, jan m konn tande tout minwi, inè di maten, m tande patwon an ap fè yon rakle deyò a. M konn ap tande w dèyè pòt la wi madam, ou wè m resi di w sa. Men bay patwon an dènye chans non. Ban m di w yon bagay. M tande w m konprann sa w di m nan. Petèt ou pa nan pozisyon m, ou p ap viv sa m ap viv lan, ou ka wè l fasil. Madam Anjo, mwen gen yon pakèt tan ansanm avèk Joly. M mèt di tout jenès mwen se ansanm avè l m pase. Wi, paske m ap travay avè nou lontan vre. Depi lè m ansanm avèk li pou jis kounya, li pa janm voye lè m fè bagay avè l. Men pitit fi l la l genyen an. Se bagay lontan. Bon, genlè e mwen menm ki pa gen chans avè l, se sa k fè m ap lage pye l pou l fè wout li. Men madam, ou pa konn lavi. E mesye, mesye a, se tout sa on fanm pa ta vle, dwe pèdi. Nèg la son bèl gason nwa, eskize mwen si m ap di mari w bèl. Son bèl gason nwa, li gen wotè, li gen prestans. Li konn abiye, m wè l gen ti djedle nan tèt li, li konn met ti zanno l, se tout sa yon fanm pa ta dwe pèdi. Mwen menm m ta mete m nan plas ou pou 5 minit. Doktè te mèt koupe ti pati koulout mesye a, m t ap ret avè l. Paske nèg sa yo ra, jwenn yon nèg ki gen prestans, ki bèl gason, ki konn pale, ki gen lajan, li ra. Defwa w pa wè depi nèg la gen lajan l lèd. Oubyen l kout, oubyen l gon bagay kanmenm. Men mesye a pa manke anyen non. Ou gen 2 machin nan pakin ou madanm. Li pa manke anyen pou moun ki pa nan relasyon ansanm avèk li. Pou mwen menm li pa gen anyen. Tout sa w wè li pa manke yo, mwen menm se tout sa m wè li pa genyen li menm. Mwen menm Ou te ka pitit mwen madam Macline. M pa vle w regrèt demen. E si l tonbe anba yon men yon fanm, li difisil pou jwenn patwon an. Bon, m panse m panse m klè a tèt mwen. E anyen pap manke m. Oh madam Macline, m pa renmen wè gason kap kriye non. M pa renmen wè gason kap kriye, si m te ka moute nan syèl la pou m al di Bondye, repare patwon an, m ta fè l wi. Pase l toujou ban m ti algo m wi. Oh, madam Maclean, èske se pou tèt pitit la? E pa dra non, rès rad, rès bagay nan kwen an la mwen, silvouplè. Wi, m al lave yo, wi. Men, sa m di w la, madam Maclean, eseye mete yo an pratik pou w wè si w a fè yon bagay pou patwon an, paske l pa merite sa. E, tèt chaje, m pa pale de bagay sa yo, m panse, m ap rele w ankò, tande. Sa w te konprann? Misye sou moun menn, misye. Ey, retounen rele l, retounen rele l. Oh. Gen se pwoblèm sinyal m te gen, retounen rele l. Tolalito w ap fè m fè la tou. Mwen poko fin konkli a moun nan. Retounen rele l, retounen rele l. Misye sou moun menn. Yo, e paske li jwenn ki fè w di m koupe apèl la. Alo? Men mwen tonbe sou apèl la. Dezole. E pa. Dezole. Non, pa gen pwoblèm, bebe, pa gen pwoblèm. Di m mwen dwe eskiz, di m mwen dwe eskiz pou sa l sot di talè a. Nòmalman la, pou imilyasyon madanm nan ban mwen la aprè aksidan, lè Monica sòti nan kan DT a, m poko konn si m pap voye l vin jwenn ou non paske m pap ka pran imilyasyon sa yo devan pitit fi m nan. Ah, e vre. Ya, m ap reflechi pou m wè. Depi l vini sot nan kan DT a, m ap planifye sa pou m wè si m ka fè l tounen lòt bò a. Bon. Si se sa w wè k ap bon pou ou. Wi, l ap bon, l ap bon pou ou. Alo? Wi, m la wi. M pa gen pwoblèm, ou konnen manman Monik m ye. Pòt kay la toujou byen ouvri pou li, pou l ka rantre nenpòt lè l vle a. Pa gen pwoblèm. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm bebe. M swete tout bagay, m ap pran swen tèt mwen trè byen, men ou menm tou pran swen tèt ou tande Joly. M pa vle pou bagay sa ap trakase w, m vle w konnen mwen m toujou renmen w, m ap toujou la pou ou mwen menm. Waw, mèsi, mèsi, m ap toujou la pou ou tande. Ok, ay. M ap voye yon ti kòb, m ap voye yon ti kòb pou ou aprè tande. Bye. Mèsi, mèsi. Bye bye bebe. What? Nou pran yo! Nou pran yo! Nou pran kòb la wi nan dènye, nan dènye. Cheri. Li byen klotire fraz la. Wi! Se yon bèl li ye. Cheri, èske gen Monica ankò? Ah, ou pa kontan? M kontan, m ap panse la kounya si m gen Monica epi tou m gen Joly met dèyè l ankò. Ebyen nou tout fanmi an ap gen menm wi chè. E sa fè m di w konsa, e Joly ka toujou bay. Ou pa konn e pa nan sans sa m di w. Ou konnen avan l te konn ban m kòb. Tankou si l toujou ap m pa renmen jan w ap fè bagay yo. M ap pale avè l, m ap kaka moun nan pou l ban m kòb, w ap di m ka toujou. Pa fè m sa. Ok, konbyen kòb ou panse l ka bay la? M pa konnen. E m te òde kèk bagay tande. Ou tande? Chèche lajan pou peye yo. Oh, nou pral gen kòb bebe. Ou nou wè tande. Ou souri. I love you chérie. Ou renmen lajan pap travay. Madam Anjo. Patwon. Kot madanm mwen? M pa konnen non, patwon. E pandan m te nan kizin nan, m t ap lave veso, epi m antre m al frape pou m al pwòpte chanm nan. M frape, m frape, m pa tande moun. Lè m ouvè l, m pa wè l anndan. Sa vle di ou pa wè lè l sòti, ou pa konn si l sòti a malèt, ou pa wè l sòti a rad li? M pa kwè l sòti a malèt paske fò m ta tande bri malèt la. Kòm dabitid, lè madanm ou ap sòti, li pa janm di m non. Gad mesye. Panse l do ale kay zanmi l. Bagay sa yo k ap pase m la, se premye fwa y ap pase m. Epa tou ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pase moun nan ap sòti, pase moun nan granmoun li, li ka sòti, l al achte yon bagay oubyen l al nan studio. Madanm ou se yon moun ki toujou renmen bèl, li toujou renmen fre. Ou pa ka fè jalouzi, kote ou ye la patwon, ou pa ka fè jalouzi pou madanm ou. E pa konsa pou wè l non madanm Anjo. Non, nan sans m di w pa ka fè jalouzi a, pa di m di w non, kòmsi ou gen yon pèn bwòk pa kanpe sou tèt ou. Èske ou ka met yon pèn jalouzi ankò patwon? Ou konnen fò m fè yon ti blag patwon. M pa ka ri, madanm. Lè fini patwon, m la pou ou, patwon. Kenpòt sa w bezwen, kenpòt jan w vle l, patwon. Madanm. Wi, patwon. Madanm Ancho, ann serye, m pa sou blag la kounya. E pa sou blag non, Ok, m pa sou blag. Kenpòt sa w vle m ap fè l pou ou. M pa sou blag, madanm Ancho. Ou vle ti bèf m ba ou. Ou vle zonyon. Madanm Ancho, poze sa w tande, m konnen w se moun ki renmen bay ti blag ou. Men, woo, madanm Ancho. W wè pou sa k ap pase m la. E pa kounya m gen je pou ou non. Depi avan w fè aksidan an. Madanm Ancho, pa pase m nan tenten tande madanm Ancho. M gen pwoblèm nan fwaye m la menm. Zonyon te fèt tou wi patwon. M ka fè l pou ou. Pwoblèm sa m ap viv la, si pwoblèm te kase vant la, konsa m te plat kon pinèz wi. Patwon, madanm ou jan l ye a la, se Bondye k pou pale nan kè l pou l tounen nan nòmal li ansanm avè w. Si w jwenn yon kote ou ka bwè ti dlo a la tandan sous pa w la poko pwòp, patwon, ou ka bwè l pou w pa mouri swaf. A kisa m ap bwè dlo sa? A kisa? A ki bouch? A sa. A ki bouch? Wi. A sa, patwon. Madanm Anjo, poze tande madanm Anjo menn. Gade yon bèl dwèt ou gen. Madanm mwen sòti lontan la. Patwon, gade yon bèl dwèt. Madanm mwen sòti lontan. Gade patwon. Hein? Gade. Ah. M pa konnen patwon, m kwè m di w m pa konnen. M pa konnen depi kilè madanm ou sòti. M nan kay la se travay m ap fè, se pa madanm ou m ap veye patwon. Pòt la, pòt la ap sone la, pòt la ap sone. Pòt la ap sone madanm Anjo, pòt la ap sone. Oh! Mesye Joly. Doktè Christian. Sa k ap fèt la? Nou anfòm menn, kòman nèg ye menm? Ah, ou konnen nou la, n ap lite timidman. M konnen w toujou sou prese, ou p ap chita. Bon, pa gen pwoblèm non, m ka fè yon ti chita. E, monchè doktè Christian, m te vrèman bezwen w. M pa t panse ke w t ap ban m vizit sa jodi a. E, paske bagay yo de jou an jou menn ap konplike pou mwen. Men kòman w ap bouje avèk terapi an? Bon, si se pou terapi a, mwen fè l dòk. M gade fim pòno anpil. Gwoup pòno te mete m nan, m ladan l. M souvan ap gade videyo yo, m ap jwe nan grenn mwen, m ap masaye grenn mwen. Sa ka rive men èske lè madanm ba w ti terapi espesyal la tou? Paske sa trè enpòtan. Bon, Dòk, m vrèman dezole dèske w vin sou sa ansanm avè m. E depi lè w anonse nouvèl sa la, fò m di w, se yon kalvè m ap monte. M rive yon kote, m di Bondye m p ap ofanse w, men poukisa k fè m te sove nan aksidan si se sa l te rezève pou mwen? Madanm mwen tèlman imilye m, m rive yon kote la, madanm mwen mande m divòs. Bon, Mesye Joly, pou mwen onèt avè w, m te pran anpil pasyans e m te panse anpil avan m te anonse nouvèl sa. M te panse ke madanm ou t ap konprann ou, paske m panse tout lopital la avè w, jan l ap plenyen di kijan l renmen w, li pa ta renmen pèdi w. Se sa k fè, kòm m te vin reziye m, m te ba l nouvèl la. Men m pa panse ke pou l ta rive nan wout konsa, pou l ta lage w konsa. Monchè, Doktè Christian, se yon tribilasyon m ap monte la. Bagay yo pa ale byen pou mwen ditou, ditou. Manje pa bon nan bouch mwen. Tout sa m fè pou madanm mwen konprann mwen. Dènyèman la, m jwenn li ap fè malèt li la pou l kite kay la. M gen enpresyon se yon ti kras pitye l gen pou mwen. Genlè se paske m poko siyen divòs la ki fè madanm mwen pa t tou kite kay la paske l te gentan ranje malèt li. E m te fè yon ti sòti la, m ap mache nan lakou a la. M antre la, m pa jwenn madanm mwen. Men malèt li anndan wi. Bon, mesye Joly, m pa wè kisa m te ka di w. Paske se madanm ou vrèman men ou konnen fi an se san l genyen tou. Pafwa lè fi an, sitou, sitou lè dat peryòd yo rive, avan yo genyen l, yo toujou sou sa. Lè yo fin genyen l, yo toujou anvi ankò. Antouka, si madanm mwen twonpe m, m ap touye tèt mwen e dòk la. M ap touye tèt mwen e dòk la menn. M p ap dakò non menn. Se mwen k konn ki siwo m gen nan men mwen menn. Se mwen k konn ki siwo m gen nan men m. Wè si fanm sa ta bay yon lòt nèg nan siwo sa dòk la, m ap touye tèt mwen e dòk. An reyalite, fòk ou konsyan. Se pa de kesyon konsyan menn, pa gen okenn espwa doktè, pa gen okenn espwa. Pa di sa. Pa gen okenn espwa menn, pou devan. Pa di sa, men ou pa janm konnen paske si Jezi te fè dlo tounen diven, li ka fè mirak sa. Sa yo se lojik yo ye menn, m ap peye w chak mwa kòm doktè m menn. Ou pa menm konn konsilte m la m ap peye w, m mande w si gen espwa. M pa pale de labib w ap di m Jezi te fè dlo tounen diven, m konn sa nan nòs Kana l te fè l menn. Men kounye a m. Sa se afè devan m map pale ansanm avè w la, devan m mouri, m vle resisite devan m. Èske w ap tande m? M di w sa ankò. Kòm te gen mirak ki te konn fèt sou tan Jezi, e n toujou kwè nan sa, yon mirak ka fèt. Men si se pou, si se pou lasyans, hum. Pa gen espwa non. Ah, donk m te. Bon, m pa wè sa m ka di w. Bonswa doktè Chris kòman ou ye? Macline kote w sot la? Madame, ça va? M anfòm wi e ou menm? Macline kote w sot la? Avè m ou ye la? Avè m ye menm, kote w sot la? M te deyò poukisa? Ou te deyò kòman w ap sòti ou pa menm di m nan menm? M pa konprann ou kòman w ap pale avè m la tou. Ou vle m fout chavire w la devan doktè Christian? Eskize m wi doktè. Manmzèl pa ban m yon ti kras respè menm non. Ou pa wont? Lè w te sou 3 pye, ou pa t konn fè sa. Kounya ou pa itil yon merd w ap vin fè teyat sa yo la devan moun ankò. Ou vle m fout kwoke chèz sa nan tèt ou la? Engra man. Engra. E lè m te fout konn ap fè bagay ansanm avè w san rete. Hein? On aksidan annik rive m ou gentan ap ban m tout tretman sa yo. Si w panse w ap ban m remò, si w panse w ap ban m remò m di w sa. M deklare w sa devan Doktè Christian la, m ap fè on boul bòlèt ansanm avè w. Enben ban m fè bagay avè w pito. Ou wè doktè? Ou wè doktè? Se pa yon kesyon de taisez-vous. La femme, la femme twò engra. Èske w wè ki tretman m ap pran la? Li pa t konn fè sa. Li pa t konn fè sa, fè bagay ap sòti. E mwen ki te chofè madanm mwen. E mwen ki te chofè madanm mwen. Jounen jodi a la, ou annik vin anonse nouvèl la la, ke men kijan depi lè a, tribilasyon m kòmanse. Èske se yon eprèv ki konsa? Ban m di w bagay. Ban m di w bagay. Esansyèlman, M konprann nan sitiyasyon w ye a. Men fò w konnen se fi w ye. Fi pa panse menm jan ak gason. Ok? Ou konn sa k bon an? Li la toujou avè w. Ok? Ou ka eseye konprann li. Paske se san l genyen tou. Ou konn sa k fè w fè m tout lojik sa yo? Ou pa nan plas mwen. M konprann, men se. Pèdi bann ou, pèdi bann ou menm pou 5 minit la, epi, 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 pran plas mwen an. Pran plas mwen an, w ap santi sa k ap travèse m. Monchè dòk, dòk, kontinye fè rechèch pou mwen. Se son konprime pou m bwè. Pou ki mwen kanpe tou di, m pa gen pwoblèm, fè l pou mwen. Pase sa m p ap ka pran imilyasyon sa vre. M p ap kapab, m p ap kapab vre. Ou mèt ale dòk. Bon, mesye Joly, m konprann ou. Men toutotan w ap eksite, w ap vin gen doub pwoblèm. Kòmsi m pa anvi fè bagay tou mwen menm. W ap ajoute maladi w plis tou. M konprann, men eseye konprann li se fi l ye. Li gen sansasyon tou. A chak fwa l gade w, l sonje jan w te konn fè l ou pa ka fè l, se konsa li oblije aji. Lè l sòti a pa di se lè nèg la ale, li pral sòti, li sòti pral reflechi, pral pran ti van. Paske a chak fwa l wè w, li gen pwoblèm. Mwen menm ki te konn ap dekonpoze Maklin anba gigit, mesye. Maklin ap kouri nan tout kay la la. M ap di Maklin vin pran gigit, vin pran gigit. Maklin ap kouri. M ap bay Maklin gigit tout nan tou le 3 chanm yo la, mesye. Vwala. Kounye a fò w konsyan ke w pa kapab. Frè m pran pasyans tande. Ok dòk, m pral fon, m pral fon repoze dòk. Wi ok bon, m kontan, m ta swete lè m tounen pase wè w ankò pou sa pa repete ok frè m. Kontinye fè fè rechèch yo pou mwen tande. Ok. Ok frè m. M ap tcheke w nan klinik. Bon m pa di nan madanm m ale non. Pa gen pwoblèm. Sa t gen la Victor? Sa k pase menm? A kiyès ou t ap pale deyò a? Cheri, ou te wè m t ap pale a yon moun deyò a, bebe? Yon kesyon m poze w wi. A kiyès ou t ap pale deyò a? M pa t ap pale a moun deyò a non, cheri. Poukisa w poze m kesyon sa a? Men m pa t ap pale a moun deyò a. Epi m pa gen moun pou m pale apre w non, cheri. Victor, kale yon fig met nan bèk mwen. Men cheri, èske w vle m ba w manti? Sa w ap fè la kòman l rele? Cheri, verite m ap ba ou. M pa t ap pale a moun deyò an vre. M pa gen lòt moun pou m pale non. Victor gen gaz nan men l, l ap jwe a dife. Victor, m pa nan kaka non. Ou genlè panse m nan rans avè w, m ap fè yon pakèt kaka, ou wè, se ou wè m ret la m fèmen zye m sou yo, m pa, m poze m poko di w anyen, kounye a w santi w twò alèz, ou fè ton, ou pa gen abitid fè ton sa yo deyò Victor. Ou met tenis nan pye w ankò. Ah cheri, m te gentan konn sa, e pale anpil ou bezwen fè. Pale anpil m bezwen fè. Ah cheri, ah e pa pale anpil ou bezwen fè la. Victor, wè si m konnen w ap twonpe m, m ap veye lè w ap dòmi. Oubyen, m veye, m met tout sa k anndan kay lan cheri, m met ti polis ladan yo. M fè w fè yon jounen ap dòmi an yon nwit, m koupe grenn ou, m kwit li pou w m ba w vale l. Ou pa konn a ki bouzen w nan afè la cheri. M wè w ap fè kaka, ou te fin pale avè m. Ou di m, ou depi lè w fin di tenten w lan, ou gen fanm Etazini, k ap dis, k ap dat, m wè kounye yon lòt pòz w ap pran. Ou gen 20 tan sou rezidans, ou pa janm bon, ou pa janm itil moun anyen, epi w soti pou ban m pwoblèm met sou li ankò Victor. M ap touye w wi! Ah cheri, ban m di w yon bagay byen. Ou wè mwen menm, m pwomèt ou, mwen sensè avè w e m ap rete sensè avè w. M pa gen, menm salye m p ap salye lòt fi cheri. Pou m montre w nan ki nivo m ap sensè avè w. M swete sa. Cheri, e ou menm sèlman m renmen, m pa renmen lòt fi ankò non. Sa m, oh, ok, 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 imajine w, al pran lòt fi la, sa m pral fè avè l? Ou ban m tout sa m bezwen, ou ban m rad, ou ban m manje, ou ban m kay, ou ban m, kisa w pa ban m ankò? Hein? E ou t konnen? Ebyen, ok, poukisa m ta twonpe w la? Balon an nan pye w, Victor. Poukisa m ta twonpe w? Si se zanmi lanmò w ye e ti frè lanmò w ye, w ap fè m konnen. Wè jan w ap gade m lan la, m prè pou m touye w epi aprè pou m kriye. Sa yo ou pa bezwen mete yo nan tèt ou, bebe. Ou pa bezwen fache, vin non, bebe. Avè w tou, avè w tou sòti. Lage m. Bebe. Cheri. Woy, konyo, lage m, m pot sa pa vle delòk. Bon, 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 bon delòk pou ou. M pa bezwen èd ou. Konnen pa nan pil li bezwen. Bon, bon delòk li pou ou. Se. Pa fout manyen m Victor, ban m èd. Pou moun renmen pale anpil, mesye. Vini cheri. M konnen. Vini, m gon bagay pou m di w. Nou pa vin fè m siyen. Nou pa vin fè m siyen. Maklin. Maklin. Kòman n pa vin fè w siyen an? Tann mwen. Maklin. Nou te pale klè sou yon bagay kounye a mesye a vin la ou pa vle siyen divòs la. Kòman pou m siyen an? M pa konprann. Poukisa poukisa w deplase mèt Sovè la? Ou fout engra twòp man. Kòman pou m siyen divòs mwen an? Ou pi engra, kòman w fè vle rete pou m rete ansanm avè w nan kondisyon ke w ye a? On sèl chans ou gen la. On sèl chans ou gen la. Mèt Sovè la. Men m ta fout chavire w la sou mèt Sovè. Ou pa konn leson! Vagabon, w ap vin di m. Engra man. Pou sa m fè nan lavi w man. Pou sa m fè nan lavi w, toudenkou pou w ap vin mande m divòs, epi w deplase mèt Sovè vin la pou vin fè m siyen divòs, epi w pa vin fè m siyen divòs la. Pran papye a. Pran papye, pran papye, Mèt Sovè, fè manmzèl di w poukisa l vle divòse ansanm avè m. Fè l di w poukisa l vle divòse avè m. Madam Macline, Mesye Joly, m ta renmen nou ban m plis esplikasyon de sa k ap pase la. Manmzèl se engra l ye. Se li menm ki rele w nan kabinè w li fè w deplase vin la lakay mwen la. Se nòmal fòk li ka ba w rezon an. E pa paske yo di w nan peyi isit fanm ap kòmande non, pou yon fanm annik rele w. Mwen menm ki chèf fwaye m mèt Sovè, m pa rele w. M pa rele w vin lakay mwen. Lè m gen afè m bezwen regle, m deplase m al nan kabinè w. Se premye fwa w deplase w vin lakay mwen. Madanm mwen ki deplase w. Fè l di w poukisa l deplase w, ap vin di m pou m siyen divòs. Anvan w bat kò w la kite m pale a moun. Mesye Sovè, eskize m wi. M deplase w, m te di w tout bagay ap jere byen fasil. Se paske m te panse m te annafè avèk yon òm ki mature. Mèt Sovè, mwen gen anpil tan avèk mesye w konn sa. Ou jere tout bagay ki konsène maryaj nou, tout bagay. Men m rive nan yon moman m pa kapab ankò. Ou imajine yon jèn fanm ke m ye, m pran pasyans ansanm avèk Joly anpil fwa deja. Joly pa ka bande. Mwen menm tou m bezwen yon timoun. Joly gentan gen pitit li deja. M pa gen pou m rete avèk maladi Joly ankò. Madam Macline, eskize m wi pou sa m pral di a. M panse ke lè ke w kontakte m pou m te prepare papye yo, Mesye Joly te okouran. Li te konn tout bagay, m te di l m ap divòse. Sinon, m pa t ap prepare papye yo. Paske w konnen maryaj pa ka fèt konsa, divòs pa ka fèt konsa, menm jan avèk maryaj, san konsantman nou toulède. Sa vle di m prepare papye a m vin la ansanm avèk li, se konsa sa pase. M panse n t ap plizoumwen sosyal, nou t ap plizoumwen gen respè pou mwen tou. Ou pa janm di doktè a, ou pa janm di doktè a kisa k fè m pa ka mande a. Se pou di doktè a se yon engra w ye, m fè yon aksidan, doktè di m pèdi bann mwen. Hein, doktè di m pèdi bann mwen, m pap ka anfante ankò. Sa sèlman w te gentan bouk avè m, ou mande m divòs. Se pou di mèt sovè sa. Bon. Frè Jan, sa. M ap fè w respekte gason. Gason. Sa m te ka di, Madam Macline, reflechi. Paske ou nan yon relasyon, ou menm ansanm avèk mari w, n ap viv yon bon ti tan ansanm, nou pa ka kraze sa konsa. Reflechi, panse sou sa, pase plis tan ansanm, m panse n ap jwenn yon solisyon. E nenpòt bagay nou konn kabinè m ki bò l ye, nou ka vin nan kabinè m. M p ap bezwen deplase vin kote nou ankò. Mèt Sovè, padon pou deranjman an. Pa gen pwoblèm. Dezòmè, Mèt Sovè, si m bezwen w, m ap vin kote w nan kabinè w. M pa fè w malonèt non, men pa vin lakay mwen ankò san ke m pa konnen. Eskize m wi, Mèt Sovè, eskize m. Oke? Epi lokatè Wonbòch yo mete yo deyò pou mwen tande, nan kay la. Paske w ap plede pot kòb ban mwen la anreta. Ou mèt di yo m p ap double ankò. Tanke yo deyò pou mwen, silvouplè. Madam Martine, Mesye Joly. Bye. Bye bye mèt Sovè. Moun yo p ap kite kay la non, e mwen k nan fèmen kay la. Ou pa vin fè yo pa sòti. On kay pou yo peye le 15, kòb ap vin la tout 27. Pa fè m sa. Bebe. Papi. Kiyès ou nan telefòn nan? Kiyès w ap di papi a? Avè w mwen ye cheri. Aprè pawòl anpil ki te genyen avèk Mèt Sovè an, li te fè m konnen pou m al reflechi, pou m konnen kisa m vle vre e pou m pa fè w soufri. M reflechi anpil. M sonje kote mwen menm ansanm avèk ou soti, kisa nou konstwi ansanm. M pa gen pwoblèm pou m kontinye relasyon ansanm avèk ou san ke nou pa divòse. Ah bon! Bebe, m te priye pou ou anpil. M priye chak jou. Paske m konnen madanm pa m nan, nan nivo ke l renmen m nan, afè divòs la, pou mwen m te wè se yon pèsekisyon. Paske laplipa de Ayisyen yo pa renmen wè lè yon fwaye ap byen fonksyone, y ap met divizyon ladan l kanmenm. Donk cheri, mèsi anpil dèske w tounen sou desizyon w a bagay divòs sa a, paske m te wè l pa t gen plas li. E Ce n'est pas tout, bébé. Mwen gen kèk kondisyon pou sa. Ou oblije aksepte yo paske ou menm ou gen yon pwoblèm, mwen menm m ka di w kisa m vle pou nou kontinye. Bon, m pa gen pwoblèm bebe, donk paske divòs la pa t gen plas li, separasyon an pa t gen plas li. Donk si n ap kontinye, se vre ke m konnen ke mwen malad, paske wi fòk gen kondisyon paske fò w jwenn yon mwayen fò m ka satisfè w tou. Non, ou pa bezwen enkyete w pou sa. Premyèman, w ap aksepte m gen yon sex friend. Dezyèmman, mwen vle sex friend sa pou papa pitit mwen.